Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap koute m sou rezo a. Kote nou wè Ariel Henry pa deside bay pouvwa sa, kote Ariel Henry di li menm, li gen pou l fè yon ane sou pouvwa sa, lè l fin fè ane a, e lè sa pral mete dat kilè yon moun pral pran chèy la sou pouvwa a. Mezanmi, nou deja konnen demen gen anpil moun k ap viktim an Ayiti, mezanmi, kote nou wè y ap bay moun yo gaz, gen nèg k ap pise sou yo, mezanmi. Bagay yo mande anraje nèt an Ayiti, mezanmi. E Guy Philippe, mezanmi, genlè Guy Philippe bliye si e nan epòk 2024 li ye, mezanmi. Si e te nan epòk 2004, mezanmi, lè konsa Guy Philippe te gentan fin masakre vye chen sa k rele Ariel Henry a, mezanmi. E yon moun ki antre sou chanèl Manuel Séjour a, pa bliye abòne, lè sa n ap toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe sou rezo a. Ki jou y ap mare Ariel Henry tankou krab, mezanmi? Nou deja konnen Ariel Henry pa deside bay pouvwa a. Jan nou wè l pa deside bay pouvwa a, mezanmi, y ap fè l menm jan avè Jovenel. Nou wè, nou tout moun te wè sa k te pase Jovenel. Jovenel bon li menm, e konminezon yo te fè. Yo te peye voum lajan pou yo te rive touye Jovenel. Anben, Ariel Henry li menm, se pèp la k ap touye l. Pèp la ap rache l, mezanmi. Demen, depi l fè 8 è, depi Ariel Henry pa bay pouvwa sa, mezanmi, yo deja rache l an Ayiti, mezanmi, paske yon ti mamit manje ap vann 125 dola, mezanmi. Pou Ariel Henry panse pral fè tout tan sa sou pouvwa sa, kote l gen 3 ane sou pouvwa, e pa anyen l ap itil sou pouvwa, kote pèp la ap pase anpil grangou Ayiti, mezanmi. Tout moun ap kriye pou yon sèl bagay, twòp kidnape ap fèt an Ayiti, mezanmi. Twòp moun ap mouri an Ayiti, mezanmi, avè vòlò. Tout moun ki gen bon, bèl kay, yo oblije kite kay sa yo avè nèg sa yo, mezanmi, avè bandi sa yo k ap pran kay yo. Jounen jodi a, pou Ariel Henry.